Ke nou te abòde, ke nou te abòde avè yo, piske yo te di yo te vin pou tande nou, se kesyon sekirite a. Ou konnen m toujou ap pale de kesyon sekirite, e m te esplike yo poukisa ke nou pa dwe pale de entèvansyon, poukisa nou pa vle entèvansyon, poukisa se yon asistans teknik ke nou mande a la polis e o fòs zame ayisyèn. M ap di nou, desizyon ke mwen menm kòm politik mwen dwe pran, se desizyon ki p ap mete lòt jenerasyon yo nan pwoblèm. Nou te deja wè entèvansyon ki te fèt avan yo, yo vin mete an 94. Nou oblije kounye a ap jere tout sa k te pase mal nan entèvansyon yo. Ki fè ke si n ap pran yon desizyon kounye a, se yon desizyon ki pou fè ke lòt jenerasyon yo pa vin nan menm pwoblèm sa. E se poutèt sa nou te di yo qu'il faut une assistance technique à la police et aux forces armées d'Haïti. Kòman pou asistans lan li manifeste? Nou t ale dans les détails. E lè n t ap pale an detay, m t ap gade jeneral Laforêt je nan je pou nou te di l men kisa egzakteman ke nou ta vle. Premyèman, sa pou Kanada fè pou nou, premye asistans se pote rès materyèl yo pou nou nan menm avyon lame kanadyèn yo. Paske nou konnen yo te sibvansyone transpò a pou nou, men yo te pote 3 blende MRAP. E blende sa yo oblije fè travay ladan yo, se kounye a yo bon. Apre 15 jou, yo te oblije fè ti travay ladan yo. Donk nou mande yo pote materyèl yo pou nou, rès 15 blende yo, e pote yo vini tou fini. Piske Kanada genyen kawoutchou ki blende, li gen pwoteksyon de radyatè, tout sa ki te manke yo. Nou panse ke si yo pote premye materyèl sa yo vini, avèk lè fizi daso, avèk lèzot materyèl, avèk lè minisyon, sa pral deja mete nou nan yon pozisyon ke inite taktik anti-gang yo, ke direktè jeneral la fòme, ke yo pral gen materyèl pou yo kòmanse avanse e kòmanse planifye repons yo. La dezyèm choz, nou panse ke avèk okipasyon bandi yo de zòn metwopolitèn nan, ebyen, inite taktik anti-gang nou an, li genyen yon efektif ki pa sifizan. E ke yo menm, o nivo de fòs lame yo e de jandamri an, yo genyen dè inite ki ka konplemante pou ke nou gon fòs konjwen avèk Ayiti, ki ka yo menm fè operasyon plizyè kote alafwa. Men toujou avèk UTAG, inite anti-gang ke nou fòme a, ki ka bay akonpayman, e lè sa a, mwen panse ke operasyon yo ap fèt avèk lidèchip polis nou an, men avèk akonpayman ki ka pèmèt ke nou deplwaye 3 ou 4 kote alafwa, paske il faut libérer tous ces espaces, ke se swa Matisan, ke se swa Kwadèboukè, ke se swa Pènye, ke se swa Laboul, il faut libérer ces espaces le plus rapidement possible. Twazyèm fason, se ke imedyatman ke operasyon sa yo ap fèt, il faut la formation pou ke inite taktik anti-gang nou yo, yo gen kapasite pou ke dezòmè yo reponn a tout fòm de menas. Donk, l'opération et la formation. E sa a, nou panse ke se yon bagay ki posib, piske yo genyen ekspètiz la, e an menm tan, sur le terrain, inite taktik nou ap pran ekspètiz la. Katriyèm pwen, pa bliye, lame a li prezan tou. E lame a, fò l toujou an apui a la polis, selon la konstitisyon ayisyèn. E pou ke li an apui a la polis, fò l ekipe. Lè inite taktik anti-gang lan fin fè operasyon, il faut les unités engins lourds de l'armée ki ka ede yo an ka ke yo gon pwoblèm. Donk, si se jeneral Interarmes ki la, li menm, li vle vrèman asiste, ebyen, nou ka di Ayiti, fò ke inite sa yo, yo fòme yo pandan ke inite taktik anti-gang yo ka sou teren. E piske nou genyen anviwon 1200 ofisye e sòlda ki fòme swa an Amerik Latin, oubyen o Meksik, oubyen isi, mwen panse efektif la deja la, il faut simplement mettre ces unités en branle pou ka ede lapolis la lè ke gon pwoblèm. E dènye pwen ke nou te soulve avè yo, sur la question humanitaire, imedyatman ke jisteman zòn sa yo libere, se ces unités ki yo menm akonpanye de vrè òganizasyon kominotè yo, de relijye, ki yo menm ki pou fè distribisyon nan zòn nan. Fò yo pa rantre nan sa k te konn pase otrefwa, pou ke yo kite distribisyon a de ansyen chèf de gang ki yo menm vin ankò pran fòs nan zòn nan. Nou te wè sa te deja pase a yon òganizasyon brezilyèn, Mira Rio, ki li menm t ap pwomouvwa sa. E sa pa bon pou nou. Donk lè sa a, fò yo si ke kesyon imanitè la, se pèp la ke y al jwenn, se pa jisteman bandi pou l al jwenn, ki fè ke nan sitiyasyon sa a, nou te eklèsi 5 pwen sa yo, la kesyon dè materyèl, la kesyon de ranfòseman de l'UTAG, la kesyon de la fòmasyon, la kesyon dè zanjen lou pou lè fòs zame ayisyèn e la kesyon imanitè, jan pou yo fè distribisyon e entèveni nan zòn yo kote ki gen pwoblèm yo, pou ke se pa ankò gang ke yo pwomouvwa, menm jan sètèn eksperyans dan le pase. E lè sa a, inite sa yo k ap ede inite lapolis la, yon fwa ke travay yo fini, yo menm, yo pa bezwen rete, ka gen dè espè an fòmasyon ki rete, men lè sa a, asistans lan, li limite dan le tan ki ka pèmèt ke nou avanse. Si w genyen yon asistans ki vini la, sou fòm dèd a la polis ou a lame, e bon w konnen sa k ka pase, yo ka pran, gouvènman sa a la, ka panse nan tèt li, se ranfòse yo vin ranfòse li. Ah wi, il faut qu'il y ait ce compromis. Paske yo menm yo pa vin asiste pou konsolide gouvènman non. Yo dwe vin asiste pou ede pèp ayisyen kont pwoblèm ke l gen la a. Men se pa pou le gouvènman. E se poutèt sa nou te di nou menm gon depasman ke nou fè. Nou menm ki te toujou nan opozisyon ki te kanpe, nou di gon depasman ke nou fè pou nou fè apèl a yon konpwomi istorik. E konpwomi sa a, se yon konpwomi kote ke fò nou pale ak sosyete a. Paske nan peyi a, chak moun genyen yon pwopozisyon ke y ap fè. E pwopozisyon yo soti de chak pati, de chak òganizasyon, ke se pwopozisyon pa m ki bon, e an fen de kont, il n'y a pas la solution haïtienne. Nou lanse yon apèl a ce compromis historique. E konpwomi sa a, nou kòmanse pale deja, nou menm nan PEN, avèk sektè politik yo. Men pa bliye, e pa sektè politik la ki sosyete a. Le pli souvan, nou menm nan sektè politik la, ebyen, nou pale, nou panse ke nou pale pou tout moun. Non. Nan konpwomi sa a, fò tout sektè yo sou tab la. Fò sektè politik la, ke nou kòmanse pale avè l, lanse apèl la. Fò nou pale avèk sendika yo. Avèk sendika, fò nou pale avèk sektè prive a, fò nou pale avèk inivèsite a, fò nou pale egalman avèk sektè de baz yo, men fò nou pale avèk moun ki nan peti e mwayèn antrepriz yo, agrikiltè yo, biznismann yo, ki nan moman an plen pwoblèm.